Konbyen moun ki pare pou nou louwe? Ann ale! Jezi pou tout bagay ou fè pou mwen. Bondye beni. Èske w t ap beni? Èske w t ap beni? M espere aswè a pou tout men sa yo leve pou yo di, mwen t ap beni. M espere diran tout jou yo rete a pou mwa revèy la, m espere tout men sa yo ap leve di mwen te beni. Ala bèl bagay lè w nan prezans Bondye. M ap gade frè entèl, sè entèl k ap layite kò l la. Sèl nan Bondye. Pa gen kout boutèy aprè. Pa gen kout koulin aprè. Pa gen lanmè monte aprè. Pa gen anyen nan prezans Bondye. Donk nou rive lè pou ke nou kapab chita pou n tande mesaj la parole de Dieu. E jodi a nou deside remèt mikwo a avèk frè Kirilio Xavier. Frè Kirilio Xavier se katriyèm moun ki te dakò pou nou te met tèt nou ansanm pou jodi a, ministè sa w ap viv la, pou w ap viv li. Se Soto nou te ye avèk pastè Hector Julio, Ramon Cruz de Leon, yon dominiken. Yon anpil Ayisyen ki nan ladjajas, yo kòmanse vini, li pa gen kreyòl, l al chèche mwen. Definitivman, lè selil la ap vin devni legliz, nou gen frè Jeniel Jean ki vini e frè Kirilio Xavier kòm premye mizisyen nan ministè a ki vini. Jan w ye a, konsa l ye toujou ye. Nan ti pyano li, rete bò dèyè prizon an lòt bò a, bò legliz, bò lopital jeneral la, pafwa sou bisiklèt, pafwa sou machin, pou l al bay djadjas. Si yon moun pa wè l la, konnen di l Ayiti. Jan w wè l la, konsa l ye. Donk, nou gen lonè ke nou tande l antanke fondatè ministè a, vini ansanm avèk nou. Men avan sa, fò nou te pase depoze ofrann oubyen dim. Li enpòtan pou nou kapab tire yon bagay jis pou levanjil kapab kontinye preche. Anvan n fè priyè sa, m ap konseye w pa fè erè sa. Se yon erè, yon pi gwo erè w te ka fè. Se tankou se yon bagay w ap pouse nan men yon timoun k ap mande w charite. Lè w chita kote w chita pou w di yon moun al mete pou mwen, pa voye moun al pran benediksyon ou tande. Tande? Leve avèk fyète w al bay Bondye, epi Bondye pou l ba w avèk fyète. Li senp. Mwen ipokrit ak moun ki ipokrit avè m. Mwen sensè ak moun ki sensè avè m. Si l di sa nan Labib, an nou pa moun sensè avè l. Li enpòtan pou se ou menm. Pou se ou menm. Sèl si tout moun konnen ou kouche yon kote, nòmalman ou malad ou pa ka leve. Se sa. Men pa kache dèyè pou voye pou ou. Li pa bon pou ou. Tande, li pa bon pou finans ou. Li pa bon pou ou ditou. Ou sonje ki men w te depoze ofrann nan? Ou sonje ki men w te depoze ofrann nan? Ou sonje ki men? Leve men anlè. Dye damou, nou mande w pou beni tout men sa yo ki leve nan prezans ou. Avè l yo te kenbe pati nan byen w te ba yo pou te depoze pou ou. Beni yo. Sipòte yo. Toujou kite men yo plen, jan w di nan pawòl ou, non sèlman pou yo jwenn, pou yo pran swen tèt yo avèk fanmi yo, men pou yo fè tout kalite byen ou mande yo pou yo fè. Sila ki pa gen men yo leve, paske w pa t ba yo, m ap mande w pou beni yo. Si toutfwa w te ba yo, e konprann yo pa konprann gwo sekrè sa, padone yo, fè yo gras e elimine, chase tout dyab ki anpeche yo beni. O non de Jezi. Amèn. Ebyen, se avèk lonè n ap remèt chè a, mikwo a, avèk. Frè m ak sè m yo dan le Senyè, pè e gras Bondye avèk nou. Èske ou pa kontan maten an dèske ou la maten an? Èske ou pa gen rezon pou kontan dèske ou la maten an? Mwen menm m santi m kontan anpil e m kwè ou menm tou ke ou kontan anpil maten an dèske nou la. Rezon an premyèman ki fè m kontan, gen yon pakèt lòt vye kote oubyen lòt vye pozisyon ke m te ka ye maten an, men maten an Bondye ban m chans, m pami moun de byen, kè m pa ka pa kontan, Bondye beni w. Ou menm tou, ou te ka gen nenpòt lòt vye kote, men Bondye fè w pami moun santi bon maten an, ou byen chèlbè, ou poze maten an, ebyen nou dwe e fè kè nou kontan. E lè m ap pran egzanp, maten an, si m pa gen yon pantalon chire sou mwen, epi m ap mache ak yon sentiwon k ap trennen atè, epi pantalon m rive rakè jarèt mwen, ebyen, se pou m kontan dèske m pa yon moun konsa. Moun sa yo ki konsa, lè yo wè moun, daprè mwen, yo ta dwe kache kò yo yon ti kote pou yo met kò yo apa, sitèlman yo ta p ap wont, men yo santi yo fyè de yo, se teke y ap teke lè y ap mache. Lapè Bondye avè w. Ebyen maten an vrèman, m wè ou kontan, m kontan, ebyen nou tout kontan maten an pou n kapab adore Bondye ki gen tout pouvwa a. Ebyen, moun ki poko konèt mwen, ebyen mwen se frè Quinilio Xavier. Kòm pastè toujou di sa, lè w tande mo Xavier a, se pa vye m vye pou sa. M jèn toujou. M apèn gen 52 lane. Ebyen, frè Quinilio Xavier, li soti nan Obòy, seksyon Pòtdefè, zòn Lèn. Legliz frè Quinilio mache, se Legliz Kretyèn Emayis nan Pòtdefè Obòy. Legliz sa li dirije pa 2 pastè, pastè Justin Joseph e pastè Dieudonné Inoquel. Ebyen legliz sa se yon legliz k ap konstwi. Senpleman baz la fin leve paske nan zòn nan nou gen anpil pwoblèm sab. Nou pa gen lòt pwoblèm ki twò difisil pou nou se pwoblèm sab. Pou yon machin soti Tibouk, pote yon machin sab pou nou anlè a, e pa bagay ki fasil, paske wout la pa bon. Ansafolè menm se menm bagay. Legliz la yon gwo legliz. Yon legliz ki mezire 50 pye de lajè epi 70 pye de longè. Se yon gwo legliz. Epi jodi a, se fèt anyèl legliz la, pou yo wè si yo kapab rantre ti kòb, ebyen pou travay la kapab kontinye. Se yon plezi pou mwen ankò maten an, pou m kapab la avè w, pou mikwo sa nan men m maten an. E m remèsye pastè Frantz, depi dimanch li te di m jodi a se mwen k ap gen privilèj gen mikwo sa nan men nan lè sa. E m remèsye lòt lidè yo, dezyèm pastè a, epi tout lòt lidè ki bò kote l yo ki te dakò sa. Se mwen pou kanpe la maten an pou m pale pou Bondye. Mezanmi lè a deja ale, men deja manke 6 minit pou midi, ebyen m ap mande nou nan midi a, swa nou ka rete dakò pou m ta ka pran omwen yon 20 minit ladan li. M ap mande w silvouplè ou va louvri liv ou ansanm avè m nan Ezayi 61. Ezayi 61. N ap li. twa vèsè ladan li. Nan twa vèsè sa, mèsi ou menm ki deja fè jès la, ebyen ann kanpe avè m pou respè pou nou genyen pou Bondye ki gen tout pouvwa nou an. N ap li vèsè 2, vèsè 3 epi vèsè 7 la. Vèsè 2 a di konsa. Li voye m anonse lè a rive pou Senyè vin delivre pèp li a. Jou a rive pou Bondye nou an vin tire revanj pou nou. Li voye m ankouraje tout moun ki nan lafliksyon. Vèsè 3, pou m bay moun mòn Siyon ki nan lafliksyon yo kè kontan nan plas kè sere yo a, kontantman nan plas kè sere yo a. M ap mete nan bouch yo chante remèsiman nan plas chante plenyen. Yo pral grandi tankou gwo pyebwa nan jaden Senyè a te plante ak men l. Yo tout pral fè sa ki dwat devan Bondye pou toutan, pou tout moun ka fè louwanj bèl pouvwa li. Epi nou prale nan vèsè 7 la. Kote yo te konn fè nou wont, se sou tèt y a pote nou. Kote yo te konn pase nou nan rizib, y a fè gwo fèt pou nou. Richès nou va double, n a toujou gen kè kontan san rete. Pawòl Bondye ki anwo nan syèl la. Mèsi pou pasyans ou kapab chita. Ebyen, depi dimanch lan, Pastè Frantz te di nou yon pawòl, te gen yon sijè, ebyen sijè sa se pou epòk sa ke l ye. Petèt sijè sa kapab pran fen swa dezyèm dimanch mwa avril. Epòk sa nou konnen se yon epòk nou dwe fè kè nou kontan, tout moun dwe fè kè kontan paske Jezi pa mouri, li vivan. Bondye beni. Èske gen yon moun nan sal la ki ka fè m sonje sijè pastè Frantz te preche ladan dimanch ki te pase a? Sanble pa gen moun ki sonje. Ebyen, li te li gen yon sijè l ap debat avèk nou nan okazyon sa a oubyen nan epòk sa a ki di, pou arive gen kouwòn, fòk ou aksepte pote. Pou arive jwenn kouwòn, fòk ou aksepte pote. An nou di sa ansanm avè m silvouplè. Pou arive jwenn kouwòn, fòk ou aksepte pote kwa. Oubyen, si ou p ap aksepte pote kwa, ou p ap ka jwenn kouwòn. Bondye beni w. Ebyen, nan lèkti nou fè maten an la, ebyen, m pral mete yon lòt fraz kanpe bò kote sijè sa a. Fraz sa m ap mete kanpe ansanm ak sijè sa a, li di, Bondye pral chanje bagay yo, lapè avè w. Bondye beni w. Èske w pa kwè Bondye ap chanje bagay yo vre, frè m ak sè m? Èske w pa konnen Bondye gentan chanje bagay yo pou nou san nou pa konnen? Èske w pa konnen pandan yèreswa ou t ap dòmi gen konplo ki fè maten an ou pa t leve, ebyen Bondye fè w leve maten an, ou pa santi w kontan maten an? Ebyen se pou rezon sa maten an, mwen menm pèsonèl, m santi m kontan anpil dèske se yon mikwo ke m gen nan men ki ran sosyal mwen, ki moun m ye. Si pa t gras san Jezi sa a, kote se mwen ki t ap gen privilèj pou m ta ka nonmen non Jezi sa a a lè m vle, a moman m vle, m pa t ap kapab. Si m ta pran yon egzanp, gen de seri kote pou ta rantre, monchè, pou ta rankontre avèk yon moun, etanke lòm parèy ou, li pa fasil. Ou gen pou pase nan biwo sa, ou gen pou pase nan pòt sa, ou gen pou pase yon pakèt kote. Ou gon kote w ap rive, se yon ti kat idantifikasyon ke yo ap ba w pou ta kapab rankontre moun sa. Men, Jezi, ou pa nan tout bagay sa yo. Jezi, ou gen yon kontak dirèk pou pase pou rankontre Jezi. Bondye beni w. Maten an, e nou pale de sijè kwa a. Jezi te aksepte pote kwa. Yo te ba l pote kwa. E m sonje lè m premye gade fim La vie de Jésus, Sa te fè m kriye anpil. Lè m wè yon moun ki pa t fè anyen ki mal, pou akoz se pou mwen menm, epi pou y ap maltrete l konsa, ebyen, sa te fè m mal anpil. Sa te fè dlo te soti nan zye m. Men maten an, Jezi pa mouri, li vivan. E li vivan pou tout tan k ap gen tan. Ebyen, maten an, nou chak ki la, petèt nou pa konn ki kwa m ap pote maten an, ou pa konnen ki kwa ki sou tèt ou w ap pote maten an. Men, gen espwa nan Bondye, Bondye ap ede w pote kwa ki sou do w la. Yon gwo bout bwa yo te pran, yo te kloure yon lòt anlè l, yo te ba l pote. Men maten an, pwoblèm ke w ap andire a kapab sèvi yon kwa ke ou pran ou pote sou tèt ou. Bondye avè w. E maten an, pou mwen menm, m te pote yon kwa ki lou, men Jezi te retire kwa pou mwen. Li te pran, li te mete l atè. Te rive yon moman, tout fanmi lan t ap kriye. Tout fanmi lan te nan tristès. Akoz m te malad, ebyen, m arive soti anndan lakay mwen. Apre sa, m pa konn anyen k ap pase nan lavi ankò. M pa t konnen anyen. Ebyen, tout moun t ap kriye. Lè sa te nan yon jou lendi, e 2011, nan mwa jiyè. E tout moun t ap kriye. Tout moun t ap rele. Vwazinaj vini ap rele. Lè yo ap chèche m, yo pa wè m. M soti, pa gen pèsonn moun ki konn ki kote m ye. Lòt moun vini antoure zòn nan, yo nan tout rache yo ap chèche m. Ebyen, Bondye te pwoteje lavi m. M pa t konnen anyen, men Bondye te la ansanm avè m. E ou menm maten an, Bondye ka fè plis ke sa pou ou. Se pa sèl mwen menm Bondye fè byen sa pou li, ebyen ou menm tou, Bondye fè anpil byen pou nou chak ki la. Si Bondye pa t fè byen pou nou chak ki la, m pa t ap la, ou pa t ap la maten an. Ou ta kapab imajine w ki soufrans ki gen nan sa. Y ap chèche m, yo pa wè m. Madanm ap kriye, e timoun ap kriye, zanmi ap kriye, frè ak sè ap kriye. Ki kote yo pral jwenn mwen, yo pa konnen. Sa te tris anpil. Men, Bondye fè afè l jan l vle. Bondye renouvle souf la nan mwen ankò. Gen yon chante yon gwoup ke m dirije chante, li di, si pa te gras Bondye, kòman sa ta va ye pou mwen? Si pa te gras Bondye, kisa m ta va fè? Si pa te gras Bondye, kòman lavi m ta va ye? Bondye te gen yon sèl pitit, li te voye l mouri pou nou. Li te pase anpil mizè san li pa t janm koz anyen. Ebyen, se pou mwen, se pou ou, li te pase tout soufrans sa yo. Ebyen, pou sa, jounen jodi a, nou dwe chante pou nou fè lwanj li. Èske nou pa dwe ba Bondye sa lwanj vrèman? Èske nou pa dwe loure non Bondye sa a? Nou prale fon ti pale nan kote nou sot li la. Bondye ban nou yon garanti, li di li pral chanje bagay yo. Kèkfwa, nou toujou, lè pwoblèm yo ap ravaje nou, nou pa wè kisa pou nou fè, nou toujou vin mande èd nan legliz, ebyen pou yo ede nou priye. Ki vle di pwoblèm sa k ap travèse nou an, li vin yon chaj lou, li vin yon kwa ki sou tèt nou, nou pa ka sipòte, ebyen nou bezwen soulajman, ebyen nou ap di pou frè ak sè ede nou priye. Men maten an, Bondye fè nou konnen nou p ap rete toutan sèl nan di frè ak sè ede nou priye, ebyen fòk pwoblèm yo rezoud pou n vin temwanye grandè Bondye. Temwanyaj se yon mo de rekonesan avèk Bondye. E konsa tou pou lòt moun ka pran kouraj, paske lè w ap temwanye gen yon moun swa ki nan yon sitiyasyon ki pi mal ke ou te ye a, ebyen lè w fin temwanye, li tande nan ki sa ou te ye, ebyen moun sa li pran fòs, li pran yon kouraj. Ebyen maten an, m pa gen kwa Jezi te pote a sou tèt mwen. Ou menm ou pa gen kwa sa Jezi te pote a sou tèt ou, men m kapab di nan yon fason, nou chak gen yon kwa n ap pote. Nou chak gen yon kwa n ap pote maten an, men menm si w ap pote kwa, pote l avèk ankourajman, pote l avèk kouraj, paske lè a rive pou mete kwa sa atè. Pwoblèm sa ke ou gen an, pwoblèm k ap travèse w la, ebyen lè a rive pou Bondye vin mete solisyon pou ou, pote solisyon pou ou nan pwoblèm sa. Lè kwa sou tèt ou, ou pa gen okenn moun ki wè w. Lè w ap pote kwa, pa gen okenn moun ki voye je gade w ki ta kapab panse a ou. Kwa sa e lè pwoblèm yo wi, lè difikilte yo, yo imilye w, yo pale w mal, olye pou yo ta kapab e rekonfòte w ak kèk pawòl, ebyen se ti gwoup komite y ap fòme ebyen pou pale w mal. Se ti gwoup komite y ap fòme pou yo kapab grate do w nan sa ke w ap di kont de ou menm. Men maten an, Bondye fè n konprann li pral chanje bagay yo. Bondye pral chanje, Bondye pral retire kwa sou tèt nou chak ki la, ebyen pou l kapab mete kouwòn nan. Lè w panse se kwa k sou tèt ou, ebyen lè w gade w ap wè se kouwòn ki sou tèt ou. Lapè Bondye avè w. Konbyen moun ki pa ta renmen resevwa kouwòn sa maten an? Konbyen moun ki pa ta resevwa, lè l resevwa kouwòn sa maten an, kòman w ap santi w maten an? Gen anpil nan nou la, nou resevwa kouwòn nan san ke nou pa konnen, paske pwoblèm ki t ap ravaje nou an, ebyen, Bondye gentan fè pwovizyon pou nou, Bondye gentan fè sa k posib pou nou, pou l rezoud pwoblèm nan pou nou maten an. Ebyen, lè nou nan sitiyasyon sa yo, lè nou nan difikilte sa yo konsa, ebyen, pa dekouraje, ebyen, di tout a Jezi, paske se li menm sèl ki kapab ban nou yon vrè repo. Gen anpil moun, frè ak sè legliz, ki pa gen kè, ki pa gen pasyans, ki pa gen kè pou yo sipòte, ebyen menm Bondye ou wè ki te Bondye Jezikri, li te pase anpil mizè san li pa t janm koz anyen, ebyen se pou mwen, se pou ou li te pase mizè sa yo, ebyen sa rete kòm yon egzanp, ebyen pou mwen menm, pou ou menm. Se pa paske n ap sèvi Bondye epi pou bagay yo pa difisil pou nou. Se pa paske n ap sèvi Bondye pou yo pa pale mal de nou. Se pa paske n ap sèvi Bondye pou yo pa fè konplo sou do nou. Se pa paske n ap sèvi Bondye epi pou yo pa rayi nou. Olye de sa, lè nou wè jan de bagay sa yo, ebyen, remèt lavi nou tout bon a Jezi. Kòm chante a di, di tout a Jezi, paske se li ki kapab ban nou vrè repo a. Ebyen, lè ou wè pwoblèm ap travèse w, ebyen pa fè olye pou fè bak, ann avanse, paske batay la se devan li prale. Ebyen lè w wè bagay la pi di, lè w wè yo pèsekite w pi mal, ebyen delivrans ou a devan pòt la. Gen anpil kretyen, ebyen delivrans yo deja rantre anndan lakay yo, ebyen yo mete l deyò akoz yo pa gen kè, akoz yo pa ka rete, akoz yo pa kwè tout bon sa Bondye ka fè. Ebyen, pa gen anyen Bondye pa kab fè, frè m ak sè m yo. Nou wè, chante a di, lè n ap mache ak Dye nan limyè pawòl li, ki bèl glwa li voye sou nou lè n ap fè volonte l, li rete kote nou. Èske pawòl Bondye se manti? Bondye pa di anyen ki manti. Tout sa Bondye di, se verite. M ap ba w egzanp pou w wè Bondye pa di anyen ki manti. Avan Jezi te fèt, yo te anonse Jezi gen pou fèt. Yo te di, ebyen se li menm ki pral delivre pèp la anba peche yo. Ebyen, Jezi te fèt vre. Apre lè Jezi fin fèt, e Jezi li menm ak pwòp bouch li, li deklare ke l pral mouri, yo pral fè l pase anpil mizè. Èske yo pa t fè sa vre? Men l te di menm kote a, apre 3 jou, l ap leve soti vivan nan lanmò. Èske sa pa t fèt vre? Ebyen, kounye a, nan pwomès yo, se yon sèl ki rete. Ebyen, se retou de Jezi ki rete. Ebyen, maten an, èske w pa ta renmen prepare lavi w pou retou sa a? Èske w pa ta renmen prepare lavi w lè Jezi vini, ebyen pou w pa travay anven? Lè Jezi sa a vini, pou w pa gen nòt wouj? Èske ou pa ta renmen prepare lavi w pou lè Jezi sa a vini maten an? Frè m ak sè m yo, nou dwe gen kè nan Bondye. Nou konn gade yon videyo kote plizyè moun t ap pote yon kwa. Lè yo ap pote kwa, men gen youn ki pa t santi l te kapab ankò. Ki sa l te oblije fè? Ebyen, li te pran yon koyin, li koupe nan kwa pou l te kapab plis soulaje. Men lòt moun yo, yo te rete, yo t ap goumen ak kwa yo a pou yo te kapab rive dirèkteman kote yo gen pou rive a. Lè kanmarad la rive yon kote ankò, li santi sa pa ase, li rekoupe yon lòt bout nan kwa ankò. Ebyen tout sa yo se egzanp pou mwen menm, pou ou menm. Lè pwoblèm yo prezante devan nou, ann pa lage. Lè pwoblèm yo prezante devan nou, ann pa di se sa pa pou gremesi. Depi w di sa pa pou gremesi, ebyen gon lòt bagay ki pral pase nan tèt ou. Ou konn plan mechan, se pou l ka retire w nan vrè chemen an pou l mennen w nan kan pa l la. Pa janm di yon bagay konsa, ni mwen menm, ni ou menm k ap sèvi Bondye, pou n ap di, O, sa pa pou gremesi. Ann di tout sa ka rive va sèvi yon byen. N aksepte soufrans kòmsi li te dou. Sa p ap dire lontan, byento l ap sispann. Bondye beni w. Èske w pa kwè nan pwomès sa yo Bondye fè nou an? Menm si w wè bagay yo difisil, bagay yo di, Bondye pral chanje bagay yo maten an. Konbyen moun ki kwè vrèman Bondye pral chanje bagay yo maten an? Bondye fè nou pwomès l ap chanje bagay yo, e vrèman l ap chanje bagay yo. Pou kontinye avèk istwa kwa a, vin rive yon kote, lè rive kote a, gen yon twou ki separe kote moun yo pral pase a. Tout moun ki te redi pote kwa pa yo a, epi yo mete kwa a, yo pase. Yo mete kwa a, travèse twou a, epi yo pase. Sila ki te koupe kwa pa l la, ebyen, li pa ka pase paske kwa pa l la vin twò kout. Ebyen, maten an, frè m ak sè m yo, kisa w wè? Kisa w panse nan pote kwa a? Pote kwa a, m te di w deja, se pa yon bout bwa bay pou mete sou tè, se pwoblèm k ap travèse nou yo. Nan moman w pote kwa, ou wè se yon chaj lou, men lè pou delivrans lan rive, ebyen se kwa sa k ap sèvi chemen pou w kapab delivre. Tande frè m ak sè m. Se kwa k ap sèvi pon pou ou pase. Se kwa k ap sèvi chemen pou ou pou travèse. Ebyen, si n ap viv legliz la la, si pa gen chemen, di m ki kote n ap pase. Se nan yon chemen pou n pase. Se nan yon wout pou n pase pou n kapab vini la. Ebyen, zanman m yo, frè m, sè m yo, konfye nou nan Dye, paske se nan li ki gen solisyon an. Pa gen yon lòt kote ankò. Kwa a, kwa Jezi te pote a, se pa t pou tèt pa l. Se yon bagay yo te bezwen akonpli. Se yon pwomès, se yon pwofesi te bezwen akonpli. Pou m te kapab jwenn chans, pou m te kapab louwe Bondye lè m vle, pou m te kapab pale de Bondye lè nou vle. Se akoz sa ki fè Jezi te aksepte li te mouri pou nou menm sou bwa Kalvè, ki se yon epòk konsa. Men nou di tout glwa pou Bondye, paske Jezi pa mouri, li vivan. Dwe santre nou nan pawòl Bondye, pa kite anyen ban n pwoblèm, paske solisyon nou se nan Bondye ke l ye. Se nan Bondye ke solisyon nou ye, solisyon nou pa lòt kote, pa gen lòt kote n ap jwenn sekou, pa gen lòt kote nou kapab jwenn delivrans, se senpleman nan Bondye. Yo k ap mete dekourajman nan nou menm lè n ap fè pawòl Bondye, n ap pale pawòl Bondye, ebyen yo kapab pase nou nan jwèt. Yo kapab di se anyen nou pa gen pou n fè. Men, pa okipe de sa, paske nou konnen ki sa n ap fè a. Nou konnen pou ki moun n ap travay. E gen kèk fwa, ou fè byen, olye pou ta resevwa, olye pou resevwa yon remèsiman, ebyen, se yon kwa yo pran yo mete sou tèt ou. Ou pa kwè sa? Byen ou fè wi, se yon kwa yo pran yo mete sou tèt ou. Ou fè byen an, ebyen se yon akizman ke ou twouve kòm yon remèsiman. Menm si sa, ebyen, pa di ou pap fè byen ankò. Menm si sa, pa di ou pap aji byen ankò. M sonje e m te Ayiti. Lè m vin isit, ebyen nou te Lajaja. Lè m vini nan aprèmidi oubyen nan yon lajounen, lè m rive nan legliz la, fason m wè lakou a, m wè la pa gen moun, paske se la pastè te rete avèk fanmi li, m wè la pa gen moun. Lè m mande Obesin, li di m legliz la pa la ankò. Ebyen, legliz la se jis Lospòm ke legliz la ye. Men m pa t konnen Lospòm isit la, m te konn se Lospòm ki tou pre lavil la. Aprè de sa, esplike m. Kounye a, m te gen yon kanmarad ki rete nan kouch devan, m vin lakay li. Lè m rive lakay li, li deplase yon kanmarad vin mennen m pa bò isit la. Ebyen, si m byen ke m pa t la, men m ka rakonte w ti. kras nan istwa. Gen kèk fwa, lè ou lakay moun, ebyen, yo ba w move jan e yo ba w bon jan, i pa nan avantaj pa w. Gras Bondye avè w. Sa k fè m di pa nan avantaj pa w, lè ou lakay moun nan, ebyen, li pa ba w move jan, ou pa gen yon mwayen pou fè efò pou w gen kay pa w. Ou pa gen yon mwayen pou fè efò pou w fè lakay pa w. Èske se mwen di frè m ak sè m yo? Lè moun nan ba w bon jan chak jou, e ou p ap ka fè yon efò pou w kapab konstwi pa w. Ebyen, sa m vle di nou pa la, ebyen, nan sa pastè te esplike m lè m vini, ebyen, pandan yo te nan lokal la lòt bò a, ebyen, yo te ba yo yon delè pou yo soti. Èske nan moman sa a, se pa tankou se yon kwa ki te sou tèt nou chak, chak moun ki te nan ministè a? Èske se pa vre? Pa egzanp, sa k fè m di se yon kwa? Se yon chaj li ye, kote nou fin ap reyini chak dimanch, ebyen kounye a, si yo ta vle, yo ta kapab ap panse, ki kote nou pral reyini? Pastè a menm, li ta kapab ap panse, kot fidèl mwen yo prale? Kote m pral mete yo? Paske yo ban nou delè pou nou soti, pou n kite lokal la. Èske chak moun sa yo, se pa nan yon lòt asanble yo prale? Èske pa gen ki pa pral menm chèche lòt asanble pou ale, y ap tou voye kò yo deyò a nèt? Ebyen, e nan mitan pwoblèm yo, Jezi la, tande zanman m yo. Nan mitan difikilte yo, Jezi la. L ap vin pote solisyon pou nou. L ap vin pote tout sa k posib pou nou. Ebyen, e yo panse pou yo mete ministè a deyò nan lokal la, ebyen, Bondye ap fè plan pou lokal la. Bondye ap fè plan pou ministè a. Bondye trase chemen pou ministè a. Petèt chak frè ak sè yo t ap panse anpil, men Bondye te gentan konnen kòman sa t ap ye. Ebyen, avan dat ke yo te bay la rive, ebyen, m sipoze ke pastè te gentan jwenn misyon sa ki reponn li jiskaske yo ban nou lokal sa. Èske e pa manti pastè? Yo ban nou lokal sa, ebyen lokal sa se lokal pèsonèl nou. Ebyen, ou wè gen kèk pwoblèm k ap travèse w, ebyen delivrans lan dèyè, pa dekouraje frè m ak sè m yo. Delivrans nou se senpleman nan Bondye l ap soti. Pa gen lòt kote ankò pou delivrans nou soti. Ebyen, kwa maten an, mwen menm, m kapab gen yon kwa sou tèt mwen, oubyen m gen yon kwa sou tèt mwen, m pa konn kisa pou m fè, m pa konn kisa pou m di avèk kwa sa ki sou tèt mwen an. Ou menm tou, ou gen yon kwa ou pote maten an, ou pa konn pou ki rezon ou pote kwa sa, ou pa konn kòman ou fè pote kwa sa. Men pa bat kò w e dousman Bondye pral chanje bagay yo pou ou. Ou pa wè sa lèkti a di, kote yo te konn fè nou wont paske lè nou te gen kwa sou tèt nou, ou pale pawòl ou pa bon, ou mache mache ou pa bon, ou chante chante ou pa bon paske ou gen yon chaj sou tèt ou w ap pote ki se yon kwa. Ebyen, lè Bondye vin chanje bagay yo, ebyen yo toujou tande anvi tande chante w, y ap anvi wè mache w, y ap anvi wè pale w. Paske Bondye chanje bagay yo. Yon lòt pawòl ankò, vèsè a di nou, kote yo te konn fè nou wont, ebyen se sou tèt y a pote nou. Paske bagay yo, Bondye chanje bagay yo pou nou. Nan mòd, e nan mòd atis Derizier Zoom, moun ou te konnen mwen te ye a, m pa menm moun nan ankò, m pa menm moun nan ankò. Kwa ou te konnen te sou tèt mwen an, ebyen Bondye retire kwa, e olye de kwa, li mete kouwòn. Ebyen, kounye a la maten an, nou mèt gen espwa sa, nou pote kwa, ann pote l avèk yon kouraj, ann pote l ak fòs, ann nou remèt Bondye pou lè de nou pote kwa, paske depi nou rele l, l ap reponn nou, nou frape, l ap louvri pou nou, nou mande l, l ap ban nou maten an, nou chak ki la maten an. Ann remèt tout a Jezi, an nou di tout a Jezi. E li di ankò, kote nou te konn chante chante plenyen, ebyen, se chante remèsiman nou va chante. Nou va konsa. Bondye ap fè sa, wi. Bondye ap fè sa pou nou chak ki la maten an. Lè ou nan lapèn, ann pran egzanp nan chan desperans lan. Ou kapab chante, m toujou chwazi chante sa. W ap chante, men se tankou ou chante yon premye mo, fò ta di dòmi poto ale. Ou bliye si w t ap chante. Bondye beni w frè m ak sè m yo. Èske se pa vre? Ou bliye si w t ap chante. Pwoblèm nan sitèlman pote w ale. Se apre w fin fè yon ti reprann ou, ebyen ou kontinye avèk chan. Men, tou kagou, tou kò lage. Si n ta pran egzanp, lè w nan pwoblèm, ou pa pral chante Dans les cieux et sur la terre. Moun ki nan pwoblèm pa pral chante chante sa a. Ah, chante w pral chante, m ap chwazi chan sa a. E ou kapab chante e lè ou nan pwoblèm, lè ou nan tèt chaje yo. Pa kite mwen o Sovè. Kon w rive la, ou bliye si w t ap chante lapè avè w. Paske chaj la lou sou do w, chaj la lou sou tèt ou, ou bliye si w t ap chante. Men Bondye ban nou garanti maten an, li pral eti nan plas chante plenyen, li pral mete chante remèsiman pou nou chak la maten an. L ap fè nou chante. Ala bèl glwa mache ak Jezi, li vèse sanl pou mwen, nanm mwen pran plezi nan li chak. Amen amen. Se sa wi Bondye di nou, se sa Bondye fè nou, garanti kel ban nou, lap etire pwoblèm yo, lap retire kwa, lap retire kwa ak menl li metel atè epil mete kouwòn sou tèt nou maten an. Ebyen frèm ak sèm yo, mwen menm kap pale la, Lè m ap egzamine sa Bondye kòmanse fè pou mwen, m wè Bondye renmen m pase nou tout ki la. Nou mèt ta mete nou tout fè yonn, mwen m yonn, m kapab di Bondye renmen m pase nou tout ki la. Paske si m ankò vivan, si pa pale y ap pale de mwen ki pa t ap vo anyen ankò, ebyen m dwe di Bondye sa mèsi. M dwe renmen Bondye sa. M dwe apresye Bondye sa. M dwe yon moun saj. M te yon moun dosil, m te yon moun, menm si m pa ta va pale kote m pase, pou m ta va di kiyès mwen ye, ebyen konpòtman m ta va sifi pou yo ta wè kijan de moun mwen ye. Nan zòn kote m rete a, menm si petèt m ta fè yon bagay ki mal, dèske se pa nan men konsa te vanje tout moun m te fè bagay la, Anpil moun ap di se pa vre, menm si petèt m ta pa fè bagay la vre. Pa egzanp, fason m konpòte nan zòn nan, ni pi gran, ni pi piti. M rele frè Kirilyo Xavier. Menm nan legliz, yo pa rele m konsa, se frè Gwo, oubyen pa Gwo, gen moun se ton Gwo, gen moun se konpè Gwo. Se non sa tout moun rele m. Pandan si yo ap fè anons nan legliz la, ou tande yo di w pou m fè tèl bagay tèl jou ki sou responsablite pa m, yo di w frè Gwo. Ebyen frè m ak sè m yo, nou dwe yon egzanp. Nou dwe e rekonèt vrèman Jezi te mouri, se pou nou chak ki la ki l te mouri. Oubyen yon kesyon pèsonèl pou m konnen Jezi te mouri pou peche pa m. Kisa l te fè? Li pa t janm fè anyen. Yo te kloure l sou yon gwo kwa. Yo te fè l pase anpil mizè. Li mande ti gout dlo, li di l swaf. Yo pran yon eponj, yo mare l nan yon bwa, yo pase bò bouch li pou yo ba l bwè gout dlo. Ebyen, se te pou mwen menm, se te pou ou menm. Ebyen, maten an, e ann di, san Jezi, nou pa kapab viv, nou pa sa fè yon sèl pa. Ebyen, li deja midi 23. Ebyen, n ap kanpe la. Men m ap mande frè Danè silvouplè, vin jwe pou nou pou nou chante chante sa ansanm. Nou pa ka pa chante chante sa. Nou pa dwe enpasyan lè nou nan sèvis Bondye. Paske lè moun yo nan dyab la ap bay, ap fè afè yo, yo kanpe 6 pou 6 oubyen 12 pou 12, yo pa janm fatige, yo pa janm dekouraje. Sa y ap fè a, se li yo ap okipe. Ebyen nou menm maten an, ann dispoze kè nou pou n chante chan sa ansanm. Prete m yon liv silvouplè. E san Jezi, mwen pa kapab viv. Mwen pa sa fè yon sèl pa. vrèman, jan l di w la, li pral chanje bagay yo, ebyen Bondye pral chanje bagay yo. M di chak moun ki t ap koute mèsi. M di tout lidè ki nan ministè a, mwen di nou mèsi dèske nou te sipòte m maten an pou m te pale, pou m se mwen te gen mikwo sa nan men. Pa bliye pou arive pote kou a, pou arive jwenn kouwòn, ebyen fòk ou asèpte pote kwa. Depi w asèpte pote kwa, ebyen w ap jwenn kouwòn nan kanmenm. Dèske w asèpte pote kwa, ebyen Bondye ap chanje bagay yo. Mèsi mwen menm ki t ap pale. Mèsi ou menm ki t ap koute. Ke Bondye beni nou an abondans.